Bonjou bonswa tout moun, byenvini sou Branche News, yon chanèl ki pote tout nouvèl aktyalite an Repiblik Dominikèn e osi an Ayiti. Jodi a se lendi premye septanm 2025, gen yon gran sitiyasyon ki te pase jodi a, gran sitiyasyon ki vrèman tris, vrèman touchan. W ap gade yon pakèt jèn plen avni, k ap kouri depi a 3 zè di maten, 4 è di maten, y ap kouri pran lari avèk pitit yo, mari yo, madanm yo pou y al kache nan raje, jis pou imigrasyon pa pran yo. E sitiyasyon an vrèman egzajere. Malerezman, dèfwa ou ta di pou yo ta fè kòlè epi y al nan peyi yo, men lè w gade anwo, w gade anba, se vrè ke bagay yo difisil an Ayiti, e sa k fè dèfwa yo oblije rete an Repiblik Dominikèn. E sitiyasyon an pa janm chanje pou jan imigrasyon ap chase Ayisyen lakay yo de jou an jou. Ann al swiv ansanm avèk mwen yon ti videyo ki fèt anndan sant detansyon Aina kote yo mete tout Ayisyen yo yo pran yo pou yo kapab depòte yo. Ann al swiv ansanm avèk mwen depi kilè Ayisyen sa yo anndan sant detansyon an Aina. Depi vandredi, jodi lendi, jiskaprezan yo anndan toujou. Kounye a la kesyon pou ta poze, kòman sitiyasyon manje yo ye, kòman benyen yo ye, kòman konpòteman an ye anndan sant detansyon an. Ann al swiv ansanm avèk mwen. E pa bliye, si w nouvo sou chèn nan, abòne avèk chanèl la, kite yon kòmantè epi pataje ti videyo a nan tout gwoup Facebook, WhatsApp, Telegram, etc. Pou n ka grandi kominote a. Ni la, wè. Depi vandredi ou pran m bò kwazyèl la a 4 è di maten. Nou fè pridan, nou k deyò, mesye. Fè pridan moun ki vle bo. Aina pa dous. Ni la, wè. Depi vandredi ou pran m bò kwazyèl la a 4 è di maten. Nou fè pridan, nou k deyò, mesye. Fè pridan moun ki vle bo. Aina pa dous.